2023. Jedi ki te 30 novanm 2023 Guerrier Dieuseul, gen yon demwazèl ki rele Micheline Dor. Demwazèl la gen 22 zan. Gregory Lubin, Jimmy Clytia Jeune. Gon boutik ki nan zòn nan, se mesye gang yo ki fè boutik yo ankò Guerrier Dieuseul, ak bagay yo vòlè pou yo vann anndan. Demwazèl la al achte on salami e enfòmasyon ki vin jwenn mwen fè m kwè ke demwazèl la te al achte 15 goud salami. Epi bò boutik la, te gen chèf gang nan ki akonpanye de sòlda l ki t ap bay lodyans avèk gwo zam fann fwa nan men yo, san konte zam manch kout ki sou kote yo. Gregory Lubin. Sètensi ke pandan demwazèl la ap achte Guerrier Dieuseul, epi chèf gang nan Luckson Elan, selon sa yo rapòte m, rele l avèk awogans du genre, Hey, tande non! M bezwen w wi aswè a, fò w pase kote m wi. Demwazèl la gade misye avèk on lè repiyans, si m ka di l konsa. Avèk deden. Demwazèl la poko reyaji. Misye pèsiste, l di, w pa tande? M bezwen w, fòk nou fè bagay aswè a. Alò mwen di fè bagay, men selon sa k vin jwenn mwen, se pa fè bagay li di, se gwo mo a. Donk kòm gen de timoun k ap tande radyo a, donk pa respè pou yo, m pa repete sa l di a. Men omwen moun ki granmoun yo konprann. Epi demwazèl la reponn misye pou l di misye, sa w te fè m lòtjou a, ou p ap ka fè m ni jodi a. E se paske se yon chèf gang ou ye, se paske ou te gen zam nan men w ki fè w te fè m sa w wè w te fè m nan. C'est à ce moment Guerrier Dieuseul, nan fouye zo nan kalalou, m al konprann ke misye kouche demwazèl la deja de fòs. Misye te vyole demwazèl la Guerrier Dieuseul, misye te bat tifi a pou l te kouche l. Ebyen pou dezyèm fwa sa, demwazèl la di misye, sa k te pase nan vèy la p ap pase nan antèman. E se paske se yon chèf gang ou ye. E se paske se bat ou te bat mwen, se vyole ou te vyole m ki fè sa te fèt. Misye santi l vekse devan tout sòlda l yo pou tifi a oze pale avè l konsa Guerrier Dieuseul. Sa w tande a misye leve Guerrier, li rale zam ni l mete sou bouch bòbòt tifi a, li ba li 2 bal ki soti pa dèyè. C'est triste. Enfòmasyon ki rive jwenn mwen, ti dam nan tonbe sur le champ l bite, men l pa mouri. Li bay anpil san, l ap jigote atè a, l ap tòde. Genyen nan mesye yo ki te avèk chèf gang nan ki ap eseye konvenk misye pou yo mennen tifi a lopital piske se timoun zòn nan. Alò enfòmasyon ke n ka fè konfyans Guerrier, ti dam nan gen yon frè l ki nan gang nan, ti dam nan gen yon neve l ki nan gang nan. Donk mesye sa yo eseye pale avèk chèf gang nan. Sa vle di yo te sou plas, yo te prezan. Wi. Pou wè si yo kapab leve ti dam nan pou yo mennen lopital. Men w konnen se chèf la k fè yon bagay, tout moun prèske soumi. Nan konvenk li, misye vin aksepte apre yon bon bout tan pou yo mennen ti dam nan lopital. Yo mennen ti dam nan nan lopital ki rele Charles Colimon nan Ti Rivyè Latibonit. Malerezman, Guerrier Dieuseul, ti dam nan bay anpil san, li pa rive sove e li mouri Guerrier. Li nan mòg. Li jigote, l ap asiste a lanmò l avèk kouraj. Epi misye menm, se kòmsi de rien n'était, kriminèl la ap gade.